Lapolis mennen yon operasyon tou dan zòn Kwadèboukè. Te gen yon gwo gang, te gen yon bèl gang ki t ap fonksyone la, ki t anpeche de moun sikile nan zòn sa a, menm pou al an Repiblik Dominikèn. E enfòmasyon ta fè konprann ke genyen sezi zam ki fèt e malerezman genyen de moun ki ta tonbe. Ou konfime sa? Nou sou dezyèm entèvansyon nou nan baz moun ki rele tèt yo 400 Mawozo. Nou sou dezyèm entèvansyon nou, nou sezi dè zam deja, gen dè moun ki kouri, ki kite dè telefòn pòtab, ke n ap travay sou yo, Wi, epi sa k di an telefòn pòtab yo, li di, men bòs, men patwon, men bagay. Bon, sa, m p ap fon nan sa. Kite sa pou mwen, ou mèt kontinye. Nou p ap di plis, e piske w konnen nou menm, pwofesyonalis nou pa pèmèt nou di dè bagay ke nou poko vrèman gen anpriz sou yo, men n ap kontinye travay. E nou dwe piblik la sa pou nou ba l enfòmasyon e pou nou ba l de bòn enfòmasyon. N ap travay e an tan e lye n ap ka enfòme opinyon piblik la. Men nou di ke nou sou dezyèm entèvansyon nou nan zòn nan de moun ki bay non tèt yo 400 Mawozo. E n ap travay sou yo. 400 Mawozo. Imaj vin jwenn nou, genyen 2 jèn gason ki tonbe nan zòn Kafou Marasa. Yo ta prezante yo kòm youn ladann kòm chèf baz oubyen chèf gwoup. Èske lapolis okouran de moun ki ta viktim nan zòn sa a? E yè swa, mwen konnen ke gen yon bandi ame nan echanj de tir avèk lapolis, du nom de Duverson, mwen pa gen non an sou mwen la, e piske kondisyon n ap echanje a la, m pa t prepare pou sa, m panse w ap konprann sa, epi li yo, e ap kontinye itilize e potansyèl ke Leta mete a la dispozisyon l, e pou pèmèt ke popilasyon an li vake a aktivite l. Malerezman, genyen pwomosyon sa a te ta pral pèdi lavi l. Men, sa pa pèmèt ke lapolis la li dekouraje e pou l pa reponn a misyon e ke lalwa avèk règleman peyi a ba yo, menm si y ap sakrifye vi yo pou yo ka mete lòt moun an sekirite, men s on chwa ke l ye e s on sèman ke l ye. N ap kontinye travay pou pèmèt ke chak Ayisyèn e chak resòtisan etranje ki twouve yo an Ayiti pou yo rive vake aktivite yo nan meyè kondisyon de sekirite, Guerrier. Selon enfòmasyon yo, m aprann ke se pandan zanmi sa a li pral an Repiblik Dominikèn e ke lapolis mete men sou li, se sa? Se egzakteman sa. Se pandan li prale, se pandan l ap monte Etazini, se sa? Se pandan l ap monte Etazini. Yeah, la w ap pale de, w ap pale de Lorthéus Kerton. Lorthéus Kerton. Men èske li rive, èske lapolis te gen enfòmasyon sou pèsonaj la, oubyen se misye o final ki fè des aveux ke efektivman se li ki tiye polisye a? Trè byen. Enfòmasyon lapolis te genyen, konnen ke misye te gen enplikasyon nan lanmò polisye a. Alò, lapolis te gen enfòmasyon gen yon gwoup bandi ki patisipe nan lanmò polisye a. Gen plizyè nan yo ki sove. Kerton se yon nèg ki ap eseye pase pa Sendomeng pou l rantre Etazini. Etan done ke nouvo direktè polis la, direktè AI a, direktè Normil Rameau, ki se yon anketè ne e ki te toujou antreteni de trè bon rapò avèk le directeur général de la République dominicaine, de la police en tout cas, e yo te rantre an pourparlers e pou pèmèt ke de moun, de fijitif, e ke yo gen enfòmasyon sou yo depi an Ayiti, k ap kite peyi a, k ap tranzite e pa la République dominicaine pou ale nan nenpòt kèl lòt peyi, donk pou pèmèt ke lapolis yo retounen yo bay fòs de polis ayisyèn yo, e pou lapolis ayisyèn kapab apwofondi ankèt yo e trennen yo pa devan otorite jidisyè yo. E se nan sans sa, e Kerton Lorius ta prale Etazini, e an ayewopò etan ke lapolis dominikèn te entèpele li e rantre an ijans an kontak avèk lèzotorite polisyè ayisyèn e yo te retounen l bay lapolis ayisyèn ke aktyèlman la li nan dcpj e anketè dcpj yo ap apwofondi ankèt la avèk yo, avèk li padon, pou pèmèt ke yo mennen l bay devan otorite jidisyè an Ayiti yo ki te deja emèt yon manda damne alankont li, Guerrier. E m panse ke misye gen anpil lòt enfòmasyon ke l pral bay ki pral kanmenm enteresan. Lapolis mennen yon operasyon tou dan zòn Kwadèboukè. Te gen yon gwo gang, te gen yon bèl gang ki t ap fonksyone la, ki te anpeche de moun sikile nan zòn sa a, menm pou al an Repiblik Dominikèn. E enfòmasyon ta fè konprann ke genyen sezi zam ki fèt e malerezman genyen de moun ki ta tonbe. Ou konfime sa? Nou sou dezyèm entèvansyon nou nan baz moun ki rele tèt yo 400 Mawozo. Nou sou dezyèm entèvansyon nou, nou sezi dè zam deja, gen dè moun ki kouri, ki kite dè telefòn pòtab, ke n ap travay sou yo. Wi, epi sa k di an telefòn pòtab yo, li di, men bòs, men patwon, men bagay. Bon, sa, m p ap fon nan sa. Kite sa pou mwen, ou mèt kontinye. Nou p ap di plis, e piske w konnen nou menm, pwofesyonalism nou pa pèmèt nou di de bagay ke nou poko vrèman gen anpriz sou yo, men n ap kontinye travay, e nou dwe piblik la sa pou nou ba l enfòmasyon, e pou nou ba l de bòn enfòmasyon. N ap travay e an tan e lye n ap ka enfòme opinyon piblik la, men nou di ke nou sou dezyèm entèvansyon nou nan zòn nan de moun ki bay non tèt yo 400 Mawozo. E n ap travay sou yo. 400 Mawozo. Imaj vin jwenn nou, genyen 2 jèn gason ki tonbe nan zòn Kafou Marasa. Yo ta prezante yo kòm youn ladann kòm chèf baz oubyen chèf gwoup. Èske lapolis okouran de moun ki ta viktim nan zòn sa a? E yè swa, mwen konnen ke gen yon bandi ame nan echanj de tir avèk lapolis, du nom de Duverson, mwen pa gen non an sou mwen la, e piske kondisyon n ap echanje a la, m pa t prepare pou sa, m panse w ap konprann sa, epi dè moun ki deside tire sur des jeunes ki te nan katye yo. Èske se yon kesyon règleman de kont? Èske jèn sa yo a un moment de la durée te gen bagay pou yo repwoche yo? Oubyen kòmsi yo te nan yon sitiyasyon kote yo te gen yon pwoblèm avèk yon moun, menm si yon pwoblèm avèk yon moun ou avèk yon gwoup de moun se pa konsa li rezoud, men se otan de kesyon ke nou menm kòm responsab ke n ap poze e ke n ap miltipliye tout sa nou genyen kòm mwayen pou pèmèt ke nou reponn a jan de kesyon sa yo, Guerrier. Bon, e anpil moun di m la, fè yon ti efò, e komisè, gade si w te ka wè sa avèk responsab operasyon twal darenye an. Paske m gen enpresyon twal la genlè pa rive, twal la pa kouvri zòn anba lavil la, zòn Bisantnè, zòn Kwabosal, zòn Lasalin. Fè twal la fè yon ti ale nan liy sa tou. Paske m gen enpresyon moun yo bliye. Epi ou gen yon non moun yo rele l var. Nan var la yè bagay la te yon ti jan di. E èske sa w ka di peyi an e moun yo k ap koute n la, èske gen espwa, gen posiblite? Paske yo di twal la genlè pa rive nan zòn anba a. E ou pase yon ti jan mal, m pa konn si w resevwa m byen. M resevwa w trè byen. Trè byen, trè byen. Mwen konprann preyokipasyon moun yo, Guerrier. E se nòmal. E chak Ayisyen, chak resòtisan nenpòt ki peyi, li nan peyi l, li sipoze gen yon serenite maksimòm ki pou pèmèt li viv. Mwen konprann. Alo? E nan Latibonit, e paske nou genyen 2 jèn ke nou arete, e kote yo ta gen enplikasyon prezime yo nan ak dasasina ke nou t ap wè sou rezo sosyo yo, kote yo t ap tchake moun ak manchèt e nan Latibonit. E gen 2 moun la, 2 jèn aktyèlman la, k ap reponn kesyon anketè dcpj yo. Twal darenye n ap pale a la, li etann ni dan lè Nip, e kote nou arete 2 moun, malerezman, oditris avèk oditè yo, ke m bay nan laprès deja, men m pa gen dokiman nan men m la pou m bay non yo, nou arete yo nan trafik ilisit de stipefyan. Twal darenye a, li etann ni dan le sidès, kote moun sidès konnen Fòtina, m swete m di non an byen, yon chèf gang ki t ap teworize moun nan Jakmèl, ki aktyèlman la ap reponn kesyon lajistis. Twal darenye a, li etann li ankò dan le sidès, kote ansyen depite Arnel Belizaire avèk 7 lòt moun arete avèk dè zam, grenad a retademan, grenad lakrimojèn, avèk anpil minisyon. Twal darenye a, li etann li dan le nò, kote moun ki te boule dè batiman piblik ap reponn kesyon lapolis. Twal darenye a, li etann li enpe patou, kote nou te prezante yon konferans, kantite dam e de minisyon ke nou te sezi. Nou pa vle di ke nou fè ase, nou pa di sa. Men n ap kontinye. Paske sa ki rete pou nou fè, li anpil, men n ap kontinye travay, e mwen panse ke oditris avèk oditè w yo, y ap konprann ke lè yon fenomèn ap gangrene yon sosyete, ou pa gon bagèt majik pou leve d'un bon maten pou di w ap rezoud li, men lenpòtan sè ke n ap miltipliye efò nou pou nou rive kanmenm konble atant popilasyon. Komisè, lè a rive malerezman, men dènye bagay m ta pral avè w la, men se pou yon pwochèn fwa. Mwen wè Anel Joseph ki anndan prizon k ap mache epi gon moun ki fè foto l. Mezanmi, yon nèg ki nan prizon e ke aksè fasil konsa pou telefòn ka antre vin fè foto l kote l ye nan prizon an, se li deja sou stati mwen, sou foto pwofil mwen pou moun yo ka wè l. Men on nonm ki nan prizon epi fasilite konsa pou rive fè on foto l pandan l nan prizon an, m panse sa fò lapolis la pran bokou plis de dispozisyon sou kesyon sa. Mèsi anpil komisè e a trè byento. Pèmèt mwen Guerrier avan w ale pou m pa twò reyaji sou kesyon sa, paske rezo sosyo se yon bagay ki yon jan difisil, men nou kapab toujou travay sou li, si w ta voye l ban mwen, e si gen dè zeka ki merite korije nan kòmandman, n ap toujou ka pran dè dispozisyon pou korije li Guerrier. E se yon plezi. Mèsi anpil, mèsi anpil, a trè byento. Mèsi anpil, a trè byento. Ok, komisè. Mèsi anpil tout moun. Foto a li disponib. Ou wè, foto Anel k ap mache sou chèz woulant li, oubyen sou bagay li, eksetera. Bon, m panse ke gon efò k pou fèt. M retire l kounye a tou, mezanmi, m p ap kenbe l twòp non. Foto a la, e menm kote a m gentan retire l, ok. Epi pa bliye.